Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. E Shalom ankò, se mwen menm frè Yasha Deloria. E mwen retounen pou pati 3 a. E jan nou t ap gade, nou wè e frè nou yo, 7 frè sa yo ki te mouri, ki enpòtans, ki enfòmasyon yo te konnen de valè tèt pa yo? Epi, men pi gwo bagay la, m t ap rezone, m wè poukisa yo te chwazi pou yo pran lanmò dekwa pou pawòl Ahaya yo. Enhen. Lè w ale nan, paske gon bagay yo te konprann. Paske lè w al li nan Matye chapit 5 lan, eskize mwen, Matye chapit 5 lan, ou ka kòmanse nan vèsè 17. Matye chapit 5 vèsè 17 di konsa, Piga w panse, an palan de Amachiyak Yechayah k t ap pale, piga w panse mwen menm m te vini pou m te vin detwi lalwa oubyen pwofèt yo. Mwen pa t vini pou m vin detwi sa, men pou m te vin fòfile sa. Vèsè 18 di konsa, Veritabman m ap di a nou menm, pou jiskaske syèl la atè a pase, pa menm yon yota, pa menm yon ti kal nan lalwa sa yo gen pou pase pou jiskaske yo fin fòfile. Vèsè 19 di konsa, Kenpòt moun k ap ansenye pou nou pa kenbe oubyen pou nou kase yonn nan la, sa ki pi piti nan lalwa sa yo, oubyen k ap ansenye lèzòm pou yo fè sa, yo gen pou rele moun sa a pi piti nan wayòm nan. Men kenpòt moun k ap fè e k ap ansenye lalwa sa yo, menm moun sa yo, yo gen pou rele grand nan wayòm Ahaya a. Revelasyon 22, kote li? Revelasyon 22, vèsè 14 di konsa, Beni swa sila k ap kenbe kòmandman yo, dekwa pou yo kapab gen dwa avèk fwi de lab de lavi a, pou yo kapab antre nan pòtay site a, an palan de Yawashalam, Nouvèl Jerizalèm, lè w ap li nan Revelasyon chapit 21 an. Vèsè 15, pou moun ki gen pou mwens nan wayòm nan, vèsè 15 di konsa, Moun k ap deyò yo, se chen yo, se sòsyè yo, se gason ki nan pwostitisyon yo, se moun k ap touyèt moun yo, se idolatrè yo, avèk kenpòt moun ki renmen fè mansonj. Vèsè 16, Mwen menm, Yachaya, paske pa gen lèt J nan ebre a, Yachaya vle di sovè. Lè w li Matye premye vèsè 21, Aks 5 vèsè 29 a 31, avèk Lik chapit premye vèsè 68 jiska 73, li ba w kisa Mesi a te vin fè. Li te vin sove nou anba men ènmi nou yo. Li te vin restore wout pou nou antre nan wayòm nou an, k ap vini trè to a. 2 Esdras 6 vèsè 9 di w konsa, Se Ezayi ki fè latè, se Jakòb k ap suiv li apre. Kon wayòm anti-Kris sa yo, oubyen anti-Amachiyè Yachaya sa yo, kon wayòm sa yo detwi, se wayòm pa Ahaya a k ap vin etabli trè to. E men n ap gade tout pwofesi yo ap pase la konsènan de sa k gen pou rive anvan wayòm sa a vin etabli. Enhen. Vèsè 16 di konsa, Mwen menm Yachaya, mwen te voye anj mwen an pou te testifye tout bagay sa yo a legliz yo. Se mwen menm ki rasin avèk pitit pitit David la, se mwen menm ki letwal briyan di maten an. Mezanmi, Moun k ap ansenye piga moun kenbe lalwa Ahaya yo, sa k parèt pi piti yo, moun sa yo, yo p ap antre nan wayòm nan, se chen yo ye, se sòsyè yo ye. Se idolatrè yo ye. Se moun ki nan pwostitye yo ye. Se moun ki renmen bay mansonj yo ye. Kibò nou wè Amachiyè Kechaya te vini, li te vin ansenye nou pou nou pa ansenye lalwa, pou nou pa fè lalwa? Ki vèsè k di sa? Mande Ahaya padon, gen toujou. Revelasyon chapit 21, vèsè 7, li di moun k ap pote laviktwa, oubyen moun k ap kenbe jiska lafen an, yo gen pou eritye tout bagay. Mwen menm, mwen gen pou m tounen pouvwa yo, an palan de Ahaya, yo menm, yo gen pou tounen pitit gason mwen. M kwè sa ekri nan plizyè lòt chapit, wi. E kote l, kote l, kote l? M kwè sa nan 2 Esdras 3, vèsè 17 a 21. E m kwè sa, m pa sonje si e nan Pyè, m pa sonje. Anyway. Vèsè 8 di konsa, Piga nou. Men, moun ki nan perèz yo, sa ki pa kwè yo, e tout sa ki abominab yo, paske gen de peche ou fè, ni nanm ou, ni kò w souye, se yon abominasyon yo ye. Pou egzanp, men yon peche, e Pwovèb 17 vèsè 15 di w konsa, moun k ap jistifye moun ki mechan an, moun k ap kondane jis la, moun sa yo, yo tou de se yon abominasyon yo ye a le pli wo Ahaya. Sa se yonn. Lè w ap bay manti, moun ki nan verite a, moun ki nan ladwati la, se ou, se li menm w ap kondane, vòlè a, makanda a, se li menm w ap jistifye. Menm jan nou wè Babilòn, tout bagay ki move yo, Babilòn jistifye yo, tout sa ki bon yo, li kondane yo. Babilòn son pisin de abominasyon li ye a le pli wo Ahaya. Li di w, vèsè 8 nan Revelasyon 21 an, tout moun ki abominab yo, tout touyèt moun yo, tout moun ki nan pwostitisyon yo, pwostitisyon, sa rele whoremongers an anglè, but li ni pou fanm tou. Ni sòsyerè yo, ni idolatè yo, tout mansonjè yo, yo tout gen pou fè pati nan letan de fe kote wòch yo ap boule a. Sa se dezyèm lanmò a. Humm! Tann mwen wi. Eskize m. Paske m kwè lè w al li e, lè w al li Galasyen chapit 5, vèsè 16 jiska vèsè 26, li ba ou fwi de Kadash Wawak la, ki se Lespri Sen an, ki se lasajès la, li ba ou ki fwi moun k ap sèvi Yahaya yo ap pote, e li ba ou ki fwi tou moun k ap sèvi dyab yo ap pote. De moun totalman diferan. 1 Jan chapit 3 a pale de tout bagay sa yo. Nou pa pral nan tout fre detay sa yo. Lè w al li 1 Korentyen chapit 6, tann mwen, 1 Korentyen chapit 6 la, vèsè 9 di konsa, Èske nou pa konnen moun ki pa nan ladwati yo, yo p ap eritye wayòm Ahaya a? Piga nou desevwa tèt nou, ni moun ki fònikatè yo, ni idolatè yo, ni adilterè yo, ni moun ki feminin yo, an palan de gason k ap aji tankou masisi, tankou sadomin, gason ki mou, sa rele effeminate an anglè. Ni abizè de pwòp tèt pa yo avèk lèzòm, an palan de moun ki masisi yo, moun ki sadomit yo, moun sa yo, yo p ap antre nan syèl. Wayòm ki pral etabli a pa Amachiyak Yechaya ke Ahaya gen pou ba li, moun sa yo, yo p ap al ladan. Lanfè yo prale dirèk. Vèsè 10 di konsa, Ni moun k ap vòlè yo, ni konvwatè yo, ni moun ki renmen tounen soula yo, gen soula espirityèl e gen soula fizik. Tafyatè fizik yo, tafyatè espirityèl yo, yonn nan yo p ap antre nan wayòm nan. Paske lè w al li Ezayi 29 la, vèsè 9 a 10, li di pèp la, y ap kilbite agoch, y ap kilbite adwat, yo sou, men se pa avèk gwo kleren yo sou. Y ap bwè nan gode Babilòn nan, nan vye fo doktrin ki deyò a, e la yo sou, elas. Li di moun sa, ni ekstòsyonè yo, moun k ap genyen, moun k ap genyen lagen, pa bagay koken, bagay raketè, moun k ap abize pwochen yo, m kwè lè w al li nan, m sonje vèsè sa a wi, nan Leviktik, m kwè chapit, ban m gade ki chapit. Leviktik chapit 19 la, vèsè 11 di konsa, nou pa sipoze vòlè, nou pa sipoze deal fosman len avèk lòt, nou pa sipoze bay manti len a lòt. Tout moun k ap fè bagay sa yo se ekstòsyonè yo ye. Vèsè 12 di konsa, nou pa sipoze fè sèman fosman nan non mwen, an palan de Ahaya, konsa tou, nou pa sipoze pwofane non pouvwa nou an, se mwen menm, an palan de Ahaya, ki le pli wo. Ahaya. Vèsè 13 di konsa, nou pa sipoze defwode pwochen nou, nou pa sipoze vòlè li. Tout sa se ekstòsyonè. Yon moun k ap abize pwochen li, pou egzanp, yon moun ou gen sa, ou gen 10 sak diri lakay ou, pwochen an, yon grenn ti sak diri a genyen, ou mete tèt a tèt avè l, w ap bat pou manje tout ti sak diri a ansanm avè l. On ekstòsyonè ou ye. Sa se yon egzanp m ap bay. Enhen. Li di ou pa sipoze defwode pwochen ou pou vòlè li, ba li kòb. Yo rele sa wage an anglè. Ba li sa l sipoze touche a lè w te frete l la. Piga sa rete avè w jis jiskoswa. Pou jiskaske maten rive. Lè yon moun fè sèvis pou ou, peye moun nan kòb sèvis la. Kòb ou te di l fè a, pa retire, pa mete ladan l, peye l. Kòb sa a pa sipoze rete avè w jiskoswa pou jis lematen. Sistèm ou wè n ap viv ladan l lan, se yon sistèm Sodòm avèk Gomò, se sa k fè Ahaya te moutre jan sa. Lè w li Revelasyon chapit 11 lan vèsè 8, li di kò nou blayi nan tout gwo site a ki espirityèlman rele Sadòm avèk Ejip, kote Mèt la a Machiak Yeshua a te krisifye. Nan sistèm n ap viv la, se yon sistèm antikris, se yon sistèm anti Ahaya, anti Yamashiach Yeshua l ye. Lè yon moun fè sèvis pou ou, se menm jou a ou sipoze bay moun nan kòb li, solèy la pa sipoze kouche pou jis lematen leve pou kòb sa a nan men w, bay moun nan kòb li e pou sa l te travay. W ap gade gen moun k ap touche chak mwa, gen moun k ap touche chak 3 mwa, gen moun k ap touche chak kenzèn, gen moun k ap touche chak 2 semèn, gen moun k ap touche chak semèn. Tout bagay sa yo se Sodòm avèk Gomò, bagay dyab, bagay makanda, bagay vòlè. Yo pa sòti de Ahaya. Se sa ki yon ekstòsyon, abiz mantal, abiz espirityèl. Elas. Moun sa yo p ap antre. Frè sa yo, ki nan dezyèm Makabe chapit 7 la, yo te konnen enpòtans pou yo pa mete vyann kochon nan yo menm. Paske aktyèlman la a, vyann kochon ke yo rele bacon, yo ba l on non, on non dous yo rele bacon, yo genyen l nan, yo genyen l nan krèm sa yo rele ice cream nan, yo genyen l nan savon, tout piki, tout piki yo genyen l, vaksen, tout vaksen gen kabit sa a. Pifò manje ke nou wè nèg yo ap vann deyò a, konsomatè ap achte yo, tout bagay sa yo gen bacon ladan. Bacon nan li k rele pwòk la, li k rele kòchon an an bon kreyòl. Frè yo te konn enpòtans sa a, se sa fè yo te bay lavi yo dekwa pou yo te kenbe kòmandman Ahaya, antanke pou yo ta souye kò yo avèk bagay malpwopwete sa a, abominasyon sa a. Men sa Ahaya di apwopo de vyann kochon. Levitik 11, vèsè 7, li di kochon yo, Byen ke zago yo divize, byen ke zago yo gen plim sou li, paske yo pa riminan, yo pa pwòp pou ou. An anglè a, li di cheweth the cud. He cheweth not the cud. Sa vle di, kochon an, byen ke zago l fann, zago l gen plim sou li, paske l pa riminan, li pa pwòp a nou menm les 12 tribus du peuple Yachahala. Yachahala se ebre pou Izrayèl. Yachahala vle di, prens de pouvwa, se prens Ahaya nou ye. Se sa Ahaya di. Nou son wayòm, nou son sasèdòs wayal. 1 Pyè chapit 2 vèsè 9. Nou son sasèdòs wayal, nou son nasyon ki sen, on pèp ki eli nou ye. Nou pa ka fè sa nou pi pito. Nou gon fason nou sipoze pale, nou gon fason nou sipoze viv, nou gon fason nou sipoze konpòte tèt nou. Se sa Ahaya di nou. Amachiach Yahshua vin di nou menm bagay la, lè w al li Revelasyon premye vèsè 6, li di li fè nou yon wa, li fè nou wa avèk prèt Ahahaya, papa a. Lè w al li Detewonòm 19, e m bliye ki vèsè wi, m kwè vèsè 5 a kontinye, li di menm bagay la, m kwè Egzòd 19 vèsè 6 la di menm bagay la. Li di son pèp sen nou ye. M kwè bagay sa nan Pyè tou, men m pa sonje chapit la. Gen lontan m pa li sa. Gon fason nou sipoze konpòte kò nou. Gon fason, menm jan lè w al gade, lè w al, nan va eskize mwen, lè w al li, m kwè Sofoni, chapit premye vèsè 8, Ahaya di konsa nan jou sakrifis li an, li gen pou l pini prens yo avèk prensès yo, li gen pou l vin jwenn abiye avèk abiman etranje, menm abiman nou, nou gen fason pou n abiye. Paske lè w al li Nonb 15 vèsè 39, Ahaya ban nou kijan n sipoze abiye, avèk french sou nou. Men elas, n abiye avèk tout garbage, tout pil fatra ke nou jwenn sèjousi, paske nou pèdi idantite nou, nou pa konn kiyès nou ye. Mande Ahaya padon. Elas. M retounen ankò nan Levitik, chapit 11 lan, e vèsè 8 di konsa, chè kochon sa yo, nou pa sipoze manje. Menm kò yo, lè yo mouri, nou pa sipoze touche. Yo pa pwòp a nou menm. Lè m di nou menm nan, nou pa ka, ban m li sa pou nou. E Levitik 11 vèsè premye, ban m moutre w avèk kiyès Ahaya t ap pale. E Lepliwo Ahaya te pale avèk Moyiz, E avèk Arawon, li te di yo, vèsè 2, Pale avèk timoun pèp Yachahala a, ki se Izrayèl, di yo, Men bèt nou sipoze manje nan pami tout bèt ki sou latè yo. Vèsè 8 la, m te gentan li li. Sa vle di, kochon, nou pa menm ta sipoze touche kò yon kochon ki mouri. Ale wè manje. Mesye sa yo, 7 ti mesye sa yo te konnen valè sa a. E pou moun ki ka bezwen konnen ki sa yo sipoze manje, nou ka li tout Levitik chapit 11 lan, pou moun k ap tande sa pou lapremyè fwa. Pou nou konnen ki bèt sou tè a, nan zwazo yo, ki sa nan bèt ki nan dlo yo nou kapab manje, ki bèt ki sou tè a ke nou kapab manje ki pwòp. Vèsè 46, m te vle li sa pou nou, nan Levitik 11 lan, li di, non, tann mwen, vèsè 45, sa se Ahaya k ap pale, non, tann mwen, ban m li pi wo. Vèsè 44 di konsa, Se mwen menm ki Lepliwo Ahaya pouvwa w la, ki gen pou sanktifye ou avèk mwen menm. Nou sipoze sen kòm mwen menm mwen sen. Konsa tou nou pa sipoze souye tèt nou, an palan defile tèt nou oubyen malpwòpwete tèt nou avèk bèt sa yo ki k ap ranpe sou tè a. E nou ka li sa yè, men vèsè m t ap chèche talè a, nan 1 Pyè chapit premye a vèsè 15, kote Ahaya di, li aple nou pou nou sen, si nou vin sen, l ap tounen pouvwa nou, nou menm n ap tounen pitit gason li. Nan Levitik 20 an vèsè 7, e nan Levitik 19 la vèsè 2, Ahaya repwopoze sa, nou sipoze sen kòm li menm li sen. M kwè sa e nan, ayayay, m pa ka wè ki vèsè, si se Jowèl oubyen si e Jozye chapit 3 vèsè 8 ki pale pou nou sen. Vèsè 45 nan Levitik 11 lan, li di, paske mwen menm Ahaya le pli wo, k ap fè w sòti, ki te mete w sòti deyò nan peyi Ejip la pou tounen pouvwa ou oubyen Dye ou, nou pa sipoze, nou sipoze sen kòm mwen menm mwen sen, sa yo rele holy a. E lè w al li e Women 7 vèsè 12 avèk 14, avèk Jan 6 vèsè 63, se pawòl de lalwa Ahaya Achò Ahaya yo, se yo menm ki kapab rann yon moun sen, rann yon moun holy, rann yon moun espirityèl, rann yon moun bon oubyen jis, eksetera, eksetera. Sòm 119 vèsè 146, se lalwa Ahaya yo ki verite, se lalwa Ahaya yo ki ladwati, eksetera, eksetera. Vèsè 46 di konsa, sa se lalwa bèt yo avèk bèt volaj yo, avèk chak bèt ki vivan k ap bouje nan dlo yo, avèk chak bèt k ap ranpe ki sou latè a. Vèsè 47, Fè yon diferans antre bagay ki pwòp, non, fè yon diferans antre bagay ki pa pwòp avèk sa ki pwòp, antre bèt pou nou ka manje avèk sa ke nou p ap ka manje. Ebyen, kòm Pwovèb e chapit e, m kwè 26, pa vre? E, tann mwen wi. Pwovèb chapit e, ayayay. Kote vèsè a? Non, m kwè Pwovèb chapit 22 a, wi. Pwovèb chapit 22 a, vèsè 6, li di w konsa, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, kon li vin ansyen, li p ap pati kite sa. Lè w leve timoun ou dans la loi de le plus haut, Ahaya, Paske, lè w li Detewonòm 6 la, vèsè 1 a 8, Ahaya di nou konsa, nou sipoze nan lalwa sa yo lè n ap mache, lè nou chita, lè n ap jwe, lè nou kouche, lalwa a nou sipoze ap medite ladan l jou e nwi, nou sipoze ap ansègne timoun nou yo dan lalwa. Pran yo, ekri yo nan panno kay nou, nan pòtay kay nou, mete yo, fò ta di yon gwo sin devan tèt, fon tèt nou pou nou kapab wè yo, panse avè yo jou e nwi. Se sa Jozye te di nan Jozye chapit premye, vèsè 6 a 8 la. Li di, Moi et ma maison, nous servirons Ahaya, Achò Ahaya, Letènèl. Jou e nwi, y ap medite nan lalwa a. Lè w ap viv konsa, w ap enspire lalwa a, w ap bwè lalwa a, w ap manje lalwa a, sibkonsyansman palan, lalwa sa a ap ret nan tèt ou, kenpòt lè yon bagay ki pa nan lalwa ap pase, Kadash Horak la ap gitan mete sa nan tèt ou pou w wè se yon bagay ki fake, se yon bagay ki pa bon. Si pou elanye w elanye w, si pou kanpe w kanpe. Menm jan lè w ap gade listwa Sousana, paske Sousana te resevwa enstriksyon de Ahaya Achò Ahaya yo, li pa t tonbe, li pa t tonbe nan pyèj ke de jij sa yo, de èldè sa yo te tann pou li. Li te deside pou l kanpe pou Ahaya, Tout glwa pou Ahaya pou yon fanm konsa. Kote fanm sa yo sèjousi? Oh Ahaya gen pitye. Manzè te pi pito mouri pou lalwa Ahaya yo antanke pou l t al kite De djab sa yo, de makanda sa yo kouche avè l, vyole li. Paske l konnen l te gen, li konnen l gen mari. 1. Moun ki pa konn istwa sa a, nou mèt Google li wi, The Story of Susanna. Si nou pa gen liv vèsyon Wa Jak la, 1611 King James Bible a. Wa Jak Bib la, depi nou pa genyen l. S on bèl istwa li ye. Listwa Sousana a, nou di w, Sousana depi l te timoun, paran l t ap leve l dan la lwa de le pli wo Ahaya, l te gen krentif pou Ahaya. Se konsa nou menm nou sipoze leve timoun nan dan, timoun nou yo dan la lwa de le pli wo Ahaya, pou yo ka gen krentif, pou lalwa sa a ret anndan yo pou jis lè yo granmoun pou yo kanpe la pou Ahaya, menm jan ti mesye sa yo t ap fè nan 2 Makabe chapit 7 la. Yo konnen kòchon se pa yon bagay yo ta sipoze manyen, ale wè manje. Yo te pi pito lanmò antanke yo t al yo t al souye tèt yo avèk bagay abominab sa a. Hein? Yo te Men yon lòt bagay yo te konnen ankò. Lè w li Ak 7, vèsè e vèsè 47, li di Salomon te konstwi yon kay pou Ahaya, Non, tann mwen. Tann mwen wi. Vèsè 46 di konsa, Li te vin jwenn favè devan Ahaya, li te dezire pou l te jwenn yon tabènak pou Ahaya. Pouvwa Jakòb la. 47, Salomon te vin konstwi kay sa a, vèsè 48. Sepandan, Lepliwo Ahaya, li pa demere nan, li pa demere nan tanp, o pliryèl wi, ki fèt avèk, ki fèt avèk men. Se konsa pwofèt yo te di. M wè l bay yon presèp nan Aks 17, vèsè 24. Ban m gade sa l di. E kote l, kote l, kote l? Ak 17, vèsè 24 di konsa, e sa e nan Sòm 50 lan wi l sòti. Li di, se Ahaya ki te fè lemond avèk tout bagay ki apatyen nan lemond yo. Èske n ap ka wè Ahaya? Non, gade ke Ahaya li menm, li anwo nan syèl la. Non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Li di, se Ahaya ki te fè lemond avèk latè, avèk tout sa ki ladan li. Èske nou wè, li menm ki se mèt syèl la atè a, li pa demere nan tanp ki fèt avèk men. Vèsè 28, Se konsa tou, e konsa tou, li pa adore avèk men lèzòm. Se tankou li ta bezwen yon kote, se tankou li ta bezwen okenn bagay. Èske nou wè, li bay la, li bay lavi, li bay lavi avèk tout. E l ap espire nan tout. Vèsè 28, 26, Li te fè de yon òm yon nasyon pou l te kapab demere sou fas de latè. Li te detèmine pou l te apwente pou yo yon bondari de abitasyon. Nou ka li sa nan Detewonòm 32 a, vèsè 8, kote li di kon Ahaya te separe pitit lèzòm yo, li te fè bondari latè apwopo de timoun pèp Yachahala a, paske se nou menm ki pòsyon, se nou menm ki pòsyon pitit Ahaya a, se nou menm ki eritaj li. Se jis parafraze m parafraze li, m pa fin tèlman di l jan pou m te di l la. Mezanmi, swadizan tanp sa yo nou tande moun fou pou yo a, Ahaya li menm, pa gen yon moun ki ka fè yon bagay pou li pou di wi, o wi, m fè sa pou Ahaya, pou Ahaya vin ladan. Manti! Lemond antyèman se pou Ahaya l ye, Ahaya fè sa l vle avèk sa l kreye yo. Nou pa ka vin pran pretèks yè, si w pa al nan bilding sa a, ke yo rele legliz la, a vle di wi, Ahaya p ap tande w. Nonsense. Ayè bagay vant plen. Nèg sa yo, mesye sa yo, yo te konprann ke Ahaya, li menm, li pa demere nan tanp ki fèt avèk men, yo, men sa yo te konprann plis. Lè w al li nan 1 Korentyen, m kwè chapit 6 la, yo te konprann pawòl Ahaya a trè klè, se sa fè yo te chwazi lamò antanke pou yo t al defile tanp sa a ke Ahaya ba yo pou yo gade a. 1 Korentyen chapit 6 vèsè e tann mwen wi. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Vèsè 15. Li di, Èske nou pa konnen ke kò nou, kò nou, o pliryèl wi, se manb de Hamashiach Yeshaya? Èske m ka pran manb Hamashiach Yeshaya yo pou m vin fè yo manb yon hòlèt? Mo hòlèt la vle di, mo an kreyòl ki yon ti jan, mo a tèlman sadik m pa ka di l, ban m li l non lòt, di l non lòt lang ki sone pi oke, ki pa tèlman parèt vilgè, paske mo kreyòl la, se avèk lèt B a mo sa a kòmanse, men mo franse a fè yon ti apeze loudete mo sa a. Ou pa ka pran manb Ahaya a pou fè l tounen yon manb de pwostitisyon. Enhen, ou pa kapab fè sa. Ou pa kapab fè sa. Paske kò nou, tout manb nou se pou fè sèvis Ahaya yo ye, e lè a gentan rive, m pran twòp tan, e m ap fè sa a pati 3, e m ap vin a pati 4 la, si Ahaya vle. Shalom. All praises be to Ahaya, Bahashem Yeshaya, Kwadash Warawak. Yeah, yeah, yeah. Oh.